Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Le destin de l'amour. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke. Toujou vle. Le destin de l'amour. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te ka. Shit, man. Shit, kaka pou mwen mesye, man. Shit. Fuck. Shit. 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 Kaka, mesye. De l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Le destin de l'amour. Shit, man. voye m kouri dèyè bouda mesye sa gen zen. Kote jwenn sa la Jezi? Manman! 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 M tande yon vwa tankou se pitit mwen. Manman! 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 Oh, pitit gason! Manman! Mezanmi pitit mwen. Kòman w ye manman? M te chonje w dat m pa wè pitit gason. Ah, kòman w ye? Mwen byen, kòman bagay yo ye pou pitit mwen? Vire m wè w. Ah. Mezanmi gade pitit mwen an. M te tèlman anvi wè w manman. Ah. Mezanmi. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Kòman w ye pitit mwen? Ou byen pran swen pitit mwen an. M kontan wè nou wi. Ah. Vin chita, vin chita. Ann antre non manman. Pitit gason m nan, jan m te chonje w, m te anvi wè w mezanmi. M te chonje w wi manman. Mezanmi vin chita, sa nou fè mezanmi? Chita. M pa te chonje m pa chonje w, m panse w t ap gentan vin wè m deja wi. Pou jan m te anvi wè w. Mwen menm tou manman, m te anvi wè w, men ou konnen. Di m non kisa w regle, kisa w fè lòt bò a pitit mwen? A ou konnen, avèk Jezi nou la, chak jou m leve m panse avè w manman, chak jou m leve m panse avè w. Mwen menm tou m ap panse avè w, chak jou m ale nan vèy de nwi, m al nan jèn, m toujou priye pou ou wi pitit mwen. M toujou ap priye Bondye pou Bondye beni w, pou l chanje bagay yo pou ou pitit mwen. Di m non. E vwazen, kòman vwazen ye? A li la, li pa pli mal, li anfòm, li gen lè al nan jaden. A, m pa t ka tann jou sa rive menm, paske m te di Aïcha ke m anvi wè w anpil. E bon, te fè tout mwayen posib pou nou vin wè w. M pote yon bon nouvèl pou ou manman. E vre pitit mwen, ki nouvèl li ye la? Ou pral grann manman. Aïcha Ah wè, mèsi Bondye. Aïcha E vre pitit mwen, mezanmi, mèsi Bondye, m pral gen de. M pral gen de, m te gen youn, m pral gen de. Mèsi Bondye. Sa regle menm pitit fi m? Nou ka menm, nou la, nou anfòm. Sa k regle menm kòman aktivite yo ye pou ou, manman w, papa w, paran w yo, kòman yo ye? Yo byen, yo tout anfòm. Ok pitit mwen, m kontan anpil, m kontan wè nou wi, jan m te chonje nou. Ah anpil manman. E jaden an, kòman jaden an ye menm? Ah jaden an la, n ap pase mizè a jaden an, n ap pase mizè pitit mwen, ou konnen. Prèske lapli prèske pa tonbe, pa gen dlo, jaden yo vin pi mal pase jan w te kite yo. Pa gen lavi menm isi, pa gen lavi. Men manman, m ap panse anpil manman pou m ka retire w kote w ye a pou m voye pou yon lavil paske ou konnen e m se sèl pitit gason e se poutèt sa w te voye m lavil la e dekwa pou m te kapab travay pou m te retire w nan sitiyasyon w ye a. Menm si poukò gen travay, m poko jwenn travay, men kanmenm manman depi gen lavi gen espwa. Humm mezanmi pitit mwen map priye Bondye pou m wè sa Bondye ka fè pou nou paske nou vrèman nan sitiyasyon ki mal ki mal pitit mwen yon sèl pitit la m genyen bagay yo kòmanse chanje depi bagay yo chanje Bondye ap fè m gras chak jou map moute mòn pou Bondye ede nou pou nou soti nan sa nou ye a pitit mwen. Anpil chalè manman. Ann al fon ti Ann al ann al deyò. Mesye fòm vre mesye men kaka mesye. Shit. Sa pral fè kounya la? Mesye avan m kouri nan bouda misye, misye pat gen zam sou li. Men jodi a misye pran m san m pa konnen. Misye mèt poze l. M ap tounen pou li ankò. Ale l ale. Mèt poze l. Shit. pitit mwen, ou vini la, m byen kontan, paske m te anvi wè w vre. M te dwe gentan wè w, men pwoblèm ki reprezante a, m pa gen anyen anndan. Si m te konnen w t ap vini, m ta pral dèyè yon ti lam nan jaden an, m t ap fè menm avèk yon ti aransò ki te pou ou, e lè w t ap bwale, m t ap ba w menm yon ti bannann pou w te desann avè l. Men e pa fòt mwen, pitit mwen, men w konnen jan manman w ap viv. Non, manman, ou pa bezwen enkyete w, manman. Ou pa bezwen enkyete w. M konn kòman sitiyasyon yo ye. M konnen tout bagay, paske se la m t ap viv. M te konn kòman bagay yo ye, manman. Ou pa bezwen enkyete w. Esansyèl la, m te anvi wè w, e ou te anvi wè m tou. E m te anvi, Aïcha tou te anvi wè w. Esansyèl la nou wè, e gras Bondye kanmenm. M kontan, m santi m gon jwa. Menm si pa gen anpil kanmenm, manman, nou pote yon ti bagay pou ou, men. E vre, pitit mwen. E l ap fè yon ti kase pou l kanmenm. Ou konnen kòman bagay yo ye. E dlo manman, fòk may de dlo pou ou manman. Ah, vwazen te pran ti dlo pou mwen wi. Li te pran ti dlo, malgre m pa gen anpil dlo, men mèsi anpil pitit mwen, mèsi anpil. Bon, ou konnen manman, se sèl espwa m genyen, e se mwen menm pou ki ba ou, e se tou si papa m mouri, e ou pa gen moun k ap lonje men ba ou, se mwen menm avèk jaden yo sèlman. E w a fè ti pwovizyon nan kay la, menm si pa anpil. Men depi sa chanje manman, m garanti w m ap vin dèyè w, m ap pral, m ap mennen w lavil pou n al viv ansanm, pou n al viv yon bèl vi. Ok pitit mwen, ok. Pase gen de lè m konn rete m santi m tris manman, m ap sonje w pou m wè kòman bagay yo ye, sitou m konnen pa gen moun k ap lonje men ba ou. Men m toujou priye Bondye pou Bondye chanje lavi nou, e depi gen lavi kanmenm gen espwa manman. Ok pitit mwen, m gen espwa sou ou wi, aprè Bondye se sou ou espwa m ye, paske m pa gen lòt moun, m pa gen lòt pitit, se ou menm m genyen kòm pitit. M konnen Bondye ap chanje tout bagay pitit mwen. Yeah, Bondye ap chanje tout bagay. E n ap priye Bondye pou sa. Bon, kiyès ki nan pòt la la? M pa t gen randevou avèk pou yè swa wi. Kiyès sa? Kite m ale gade pou m wè. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Ou kareman sipè fòm. Yeah, m kontan sa. Ah wi, sa vle di m oblije pale pou konn sa k pase? Men cheri, mwen jis mande w sa k pase, w ap di m sa k pase. Avan tou m ka antre paske m pa vle ret nan lari a. Avèk plezi. Sa k ap fèt? Ou ka chita wi. Mèsi bokou. M panse ke ou satisfè. Jiskaprezan, m pako satisfè. Pou rezon? Paske misye te vini lakay mwen vrèman, men gen misyon l pako ranpli. W ap oblije fè tout sa l posib pou w fè mwen jwenn avèk li ankò. Ey! Atansyon! Kwa? Atansyon! A kwa? Afè pil literati sa yo, m pa konn bay konsa. Dayè w te gen yon dizon avè m, depi m fè Merens vini lakay ou, w ap fè tout sa ki esansyèl. Afè bagay w ap di w poko satisfè, ou poko dis, ou poko, sa se pa pwoblèm pa m, sa se pwoblèm pa w. Ou te bezwen jis wè Merens lakay ou. Dayè m fè esansyèl. E m p ap deplase la pou m pa gen lajan. Pandansetan w ap pale, w ap fè tout literati, w ap di dis dat. Lajan an la. Ou tande m? Lajan an disponib. Ebyen, si lajan. Mwen jis di w konsa, mwen jis di w konsa, ou te fè misye vin lakay mwen. Men gen bagay ke mwen pako fè avèk li, oke? M ap mande w yon dezyèm chans pou refè m jwenn avèk Merwens ankò, epi m ap jis ba w lajan w. Manman, e nou la lontan wi manman, men ou konnen nou gen pou n ale, nou pa ka pran anpil tan deyò paske sitou Aïcha ansent, nou pa ka pran anpil tan. E avan m ale m te vle al gen ti bwa pou ou, al chache ti dlo pou ou. Paske ou konnen si pa gen moun la, se ou sèl ki la, fòk mwen ede w kanmenm manman. Non pitit mwen, ou pa bezwen fè sa. Paske vwazen an pa lache m yon may, li pa lage m. Li pran ti dlo pou mwen, li toujou pran ti bwa, li toujou ede m. Li pa kite m pou kont mwen. E vre l fin ta, fò w ale pou demwazèl la paske si l ansent, dekwa pou l pa fwape pye li. Kenbe men l lè w ap desann avè l, pitit mwen. Wi, anpil manman. Bon, m te vle fè plis jou avè w, men elas. On lòt jou. Pa gen posiblite, men kanmenm n ap tounen yon lòt fwa ankò pou nou fè plis jou, manman. Enben oke, pitit gason m. Lajan la. Konnen, M pa bezwen w ap. Konnen, si lajan m nan te la, tout bagay sa yo pa t ap janm pale. Depi w te wè m devan pòt la, w t ap di, o, se Maxwell. Men non, m panse se sa. Lajan lan la, li la. Lajan lan kouche ap tann ou. Mwen di w w ap fè mwen merengues yon dezyèm fwa epi pou tout misyon ranpli epi pou m ba w lajan w. Lajan w la. Pou m fè w wè merengues yon dezyèm fwa. Claro. E m pwomèt ou tou m ap ba w lajan an epi m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w, m ap ba w. Ban m di w yon sipriz dèyè ankò. Wi. Premyèman, m fè yon bagay ke m pa t sipoze fè. Wè, m ka, konsyans mwen repwoche m paske m santi Aïcha ap soufri akoz de mwen menm. M iske merengs, m fè merengs iske vid, li vin kote w pou lajan. Ou di w ap peye m. Kounye a, ou vin dè lajan m, w ap chache m dan literati, ou bezwen wè m yon dezyèm fwa, ou bezwen wè m dis, ou bezwen wè m dat. M pa ba w pil literati. Mwen jis di w konsa, Ou pap ban mwen yon dezyèm chans pou w fè mwen rewè Merenns ankò epi m ap ba w lajan w. Mwen pa wè ki literati epi mwen pwomèt ou m ap ba w lajan w e m ap ba w bagay ki pou fè kè w kontan dèyè ankò. M ap ba w bonis, you know. Ou konnen, ou konnen ou ranse avèk figi moun twòp. Oh chérie, comment ça? Yeah, ou ranse avèk figi moun, so afè bagay wap vire a, m pat, m pat, pase m tap pale avèw, ou te di ou pat, m pat nan sans ou, ou pa renmen m, kounye a ou pa ka vire fè di. Men chérie, se travay wap travay avèk mwen. Tande, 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 tande. Ou ka ban m yon bon sèvis, epi mwen jis ba w, mwen jis ba w bonis. E, ou wè devan lajan m, devan lajan m se sèl pitit mwen m konnen. M pa konn fanm. M pa konn fanmi m. Pitit mwen manman m devan lajan m. Konn sa m di w la? Kòm ou Cheri lajan la. Kòm ou di pou fè. Lajan la, li kouche ap tann. Lajan la. Antouka, dayè. Se dezyèm fwa, e wap wap vini, m ap annik pote lè lajan m ap ba ou. Dayè, ou di m ou bezwen renmen yon dezyèm fwa. Claro. Ou gen yon dezyèm chans. Yn fwa ke w pa ta ban m kòb mwen, m pa tap, m pap nan de twa pale avè w. Sa k pou fèt la, l ap fèt. Cheri m pwomèt ou sa kòb ou kouche la ap tann ou. Ou wè sa m di w la non? Wi. Swete. Lajan w la, se pa tèt cho m pral fè lè ou fin ban m sèvis pou m ap tcheke, pou m ap di men lajan w la li kouche ap tann ou. Ok, m swete w serye. Men ki jan de sèvis ou, sèlman wè ou ta renmen wè l ankò. Wi, jan m te anvi wè pitit gason m nan Bondye. Oh mèsi Bondye, mèsi dèske w fè pitit mwen an vin wè m Jezi. Mèsi lesyèl. Lòt misyon an kisa ke li ye? Wap fè m wè avèk Merwens. Lè ke mwen fin wè avèk Merwens, map kanpe yon kote ap pale avèk li, epi wap fè kèlke foto pou mwen pandan map pale avèk li an, epi wap ban mwen yo. Epi dja, tout misyon ranpli, map ba ou lajan an. Ok. Pou m fè w wè ak Merens. Wi, pandan map pale avèk li, epi wap fè kèlke foto. Men se travay wap travay avèk mwen. Ou pa ka di ou menm ankò, travay wap travay, map peye w lajan. Tande, tande, m pa travay avè w, map travay, map travay avèk pou lajan m. Dayè menm vin dè lajan m la, ou pa menm ka ban m lajan m, se lè wap chante manda literati. Ou wè, kòm m di w, m sot di sa deja, desanm pa vini, e map vini, ou wè vizaj sa, m pap vini avè l ankò. E si w vle m ka montre w lajan kouche ap tann ou la, se travay ou pako travay. Manti, lajan pa la cheri, manti. Ou anvi wè ke m gen lajan, lajan mwen kouche ap tann ou. Manti, lajan pa la. Tou senpleman, m pa nan tout literati sa yo. Ou wè, fè wè m renmen yon dezyèm fwa, pou m fè. Foto pandan m ap pale avèk li. Antouka, m poko pwomèt ou. M ap panse sou sa, paske Aïcha, Aïcha m pa ta renmen Aïcha soufri sou yon dezyèm fwa sou konsyans mwen. Pandan w ap pale w ap di ou pa ta renmen Anaïcha soufri a. Sa k ap fèt ant mwen menm avèk Merwens lan, se mwen menm ki fè l? Se mwen menm ki premye fè l? M konn Aïcha, m konnen Merwens osi. Paske m konnen e me Aïcha e sakrifye vi l anpil pou Merens. Dayè m pa t sipoze voye l lakay ou, m sansibilize l, m voye l lakay ou. Kounye a ou bezwen m fè yon lòt aksyon. E foto sa, e foto sa, poukisa sa w pa Pou ban mwen, w ap voye l ban mwen. W ap pibliye sou rezo sosyo. Sa pa bagay ki gade w, se tankou w ap travay m ap ba w lajan, ok, w ap travay m ap ba w lajan. Antouka, antouka, antouka m ap travay ou pa vle peye m. Epi twòp presyon, twòp presyon, ok. Wè foto sa yo? Ou ta sal nonm nan jan de bagay sa yo, m pa baw manti, ou pap gen kras fanmi kap rete. Oh shit. A bon atandè, sa. Apa w pwomèt mwen. Ou pa menm gen kote pou pran 2 bal men wap pwomèt mwen pandan wap travay pou lajan lan. Sou lajan m nan. Men non, ou pale twòp, wap travay pou lajan, ok. Babay, la pwochèn fwa, m swete sa pa repwodui ankò. Afè bay tout Babay mesye, wap travay pou lajan, m travay pou m ba w lajan, ok. Sa va, sa va. M pa egrèt ou, babay. Antouka, m gen telefòn ou, m ap di w, m ap di w tout bagay. Ok mesye, ok, babay. Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare, menm si de je w te kale. Le destin de l'amour. Malgre tout sa n ap andire, se ou menm ke m toujou vle. Le destin de l'amour. Bon, pitit mwen, ou konnen m pral ale. M te gon yon ti kòb m te bay Lèlè kenbe pou m ta ba w achte ti afè w. Kounye a lè m mande Lèlè ti kòb la, li di m li pase. Bon, cheri, a vle di tout bagay sa yo pou yon timoun bezwen konnen? Sa se, sa se pawòl prive nou. Sa se pa pawòl kòmsi pou Aïcha antanke yon timoun pou l ap tande bagay sa, pou l konnen bagay sa yo. Men Lèlè, li kòmanse demwazèl, fòk l achte ti afè li, se pa ou menm, mwen menm tout jounen pou ap ba li nan men. Fè gen kòb li nan men pou l achte afè li. Aïcha se timoun li ye. Aïcha se koz sa ki fè m pap ka ba ou kòb la paske m te gen kòb la nan men Lèlè, lè m al mande l la pou m pran l pou m ba ou, li di kòb la pase nan men l, genlè se lè m rive m ap voye kòb la pou ou pou achte sa w bezwen. Wi ok mèsi manman. Ou pa tande? Humm ok mèsi manman. Mwen menm konnen kòb sa se pa mwen pou l pase. Pa mwen pou l pase. Kòman e pa ou li pase a? Se mwen k pou ba li l. Men li demwazèl. M pa konn bagay li demwazèl sa wap pale a Aïcha son timoun li ye. Ebyen wap genlè janm konprann nan la lè kòb la vini genlè wap prann. Sa fini tou mwen sam di se sa. Sam di se sa. Hey! Bon sal ye manman? Sa w gen la Lèlè? Andidan kay la la. Timoun nan gen dwa manje yon bagay epi li pa fè l byen vomi alò se yon bagay li gentan genyen. En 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 Aïcha pa konn ap manje pou l ap vomi. M pa wè ki pwen non Lèlè. Timoun nan gen dwa manje yon bagay li pa fè l byen, gen dwa gaz moute sa pa vle ou gentan hee kòmsi se yon bagay ki gen. Pa fè l byen hee. Moun nan gen dwa panse yon pakèt bagay. M pa okipe w. Manman ou pa k okipe m. Bondye fè mwen menm de je m la pou m gade sa l ye hee. Aïcha pa konn abitye pou l ap manje pou l ap bon fò m teste pou m wè èske pa se sant sa. Sa pa sanble avèk bon.